nan gason pandan pasaj la. Mwen se Cassandre Wana Belizaire. E anvan m kòmanse, m ta renmen eksplike poukisa yo rele m Wana. Paske mwen fèt egzakteman nan vil sa a ki rele Wanament. Donk m se pitit vil sa a. Donk m pa pote wa. Se pou di ke jiskaprezan, bagay yo anpil. Sosyete nou an malad. E ke nou bezwen yon konvèsasyon omwen. Omwen yon konvèsasyon pou nou ka kòmanse tèjivèse pou n pale de sa. Paske toutotan nou pa pale, nou p ap geri. E si pa gen gerizon, p ap gen chanjman, p ap gen evolisyon. E mwen menm, antanke fanm ke m ye a, m kite Ayiti jèn. Depi lè m te gen 16 an. E kwè m si w vle, petèt si m te rete bò isi an, m te ka yon lòt moun. M te ka pa t jwenn kouraj sa, fòs sa, odas sa, pou m te oze, pou m te di, ban m pale de sa. Se byen malere paske mwen rankontre tèlman de moun sou wout mwen aprè lè m fin ekri ouvraj sa a, ki fè, ki apwoche m, ki di, mèsi paske w pale pou mwen. Mèsi paske w gen kouraj pou di sa m pa t janm te ka di. Mèsi paske w se yon vwa pou mwen. E m gen pwòp, imajine w, lòt jou la a nan Kap Ayisyen, mwen fè yon pran siyati nan Boukanye, e ke m gen yon fanmi, yon fanmi pwòch ke m pa ta janm imajine, ki vin di m, Cassandre, tu t'imagines, mwen menm tou, mwen se yon sirvivan yon sitiyasyon konsa. E ke m te pale sa avèk granmè m, granmè m te di m, fèmen bouch ou, pa pale de sa. E ke granmè lan te di l, se kon se ou tè a te rive sou misye paske w te cholin deja, ou te gentan nan tout afè w. Non, yon fanm te gen dwa pran moun li vle, li gen chwa l, li ka chwazi. Fò nou konprann ke lè yon moun di non, ni fi ni gason, yon gason gen dwa di yon fanm non. Nou pa dwe fòse pèsonn. Fòk nou konprann, fòk nou aksepte dwa pa w kòmanse kote dwa pa lòt la fini, dwa pa lòt la fini kote pa w la kòmanse. Fòk nou konnen nou chak se yon moun, se chak endividi, chak moun endividyèlman, nou gen dwa nou, nou egziste antanke tèl avèk tout entegralite nou kòm moun. Pa sispann, pa sispann pale, pa kenbe silans, paske silans la p ap ede nou geri. Li p ap ede nou avanse. E nou tout ka peri ansanm si nou pa deside, si nou pa oze pale. Mwen menm chans pou mwen, m ka di se yon chans, kote ke m te gen chans m al evolye nan yon lòt peyi, kote ke dwa moun avan tou, dwa fanm egziste. Menm ke li toujou yon batay. Li poko janm fasil pou fanm. Li poko, sa konbyen tan sa genyen depi yon fanm ka kondi, oubyen depi yon fanm ka vote, depi yon fanm ka gen byen? Paske il fut un temps Ozetazini, depi mari w mouri, leta sele byen w. Paske se mari w ki te fè w moun nan sosyete. Pandansetan se nou ki pote pitit. Se nou ki leve, se nou ki fè sosyete a an majè pati. Mesye yo, se pa paske m bliye nou, se pa paske nou pa gen enpòtans nou non, se pa paske nou pa gen valè nou non. Men, fanm, se sa k rele pilye yon sosyete. Ede yon fanm, se ede tout yon fanmi. Grandi yon fanm nan byennèt, se grandi tout yon jenerasyon. Paske mwen menm mwen fè plizyè etid e de remak. M konn leve pa egzanp lè m te fini etid inivèsitè mwen, mwen retounen an Ayiti, epi m di m ap vin bay Ayiti yon 5 an. Sa e pitit fi m k ap fè. Mwen di m ap vin bay Ayiti yon 5 an nan konesans. M. Pou l leve a 4 è di maten. M desann Kafou Ayewopò pou m al gade, pou m al fè, pou m al kontwole sa k ap fèt la. Lè m rive, lè m gade, nou jwenn mesye yo k ap kondwi kamyon yo. Nou jwenn mesye yo avèk bourèt yo k ap pote chaj yo. Epi, tout lòt moun yo se fanm k ap deplase, kite fanmi yo, kite pitit yo dèyè, 4 è di maten, avèk gwo chay sou tèt yo. Oubyen, y ap pouse bourèt yo tou. Se moun sa yo mwen menm, mwen vle pale pou yo. Fanm sa yo, ki petèt k ap kenbe sosyete a an vi jounen jodi a. Epi se yo menm nou matirize, se yo menm ki sanse an vi li ye. Mwen menm mwen di non. Mwen di non e m pa dakò. Mwen vle kanpe pou sa. Se yonn nan rezon ki fè m ekri liv sa a ki rele Mè Demon. Mè Demon, se tou senpleman paske mwen gen de moun ki ta sipoze, kòman m ta ka di sa, de moun ki la pou ta sipoze ankadre m, gide m, pwoteje m. Epi se yo menm ki te vin demon sa yo nan vi pa m. Se yo menm ki chanje lavi m. Paske si yon seri de bagay pa t rive m, yon seri de lòt wout m te ka fè, m te ka rive pi lwen, m te ka pèse rive pi lwen. Dèfwa lè m trebiche, m frape pye m, epi m di, kèt! M fè bak, epi m al reflechi a egzakteman yon seri de bagay ki te rive m, epi m di, si tèl bagay pa t rive m, jounen jodi a m pa t ap nan pozisyon sa pou m frape pye m. Antouka, mwen menm tout sa m ta ka di nou, fanm kou gason, si w se yon viktim de arasman seksyèl, de vyòl, de kadejak, ou pa pou kò w. Ou pa pou kò w. Ke sa ta gen yon jou, ke sa ta gen 1 an, ke sa ta gen 10 an, 20 an, 30 an, 50 an, depi sa ta rive w, kèlkeswa moun nan ki ta ka fè w sa, ki se ta yon mari, yon mennaj, yon zanmi, yon moun ki te konn vin lakay ou, yon pwofesè, m pa konnen, ou pa pou kò w. Epi pale. Pale. Pa kite pèsòn entimide w paske w pa ka viktim de fwa. Pa kite pèsòn entimide w paske w pa ka viktim de fwa. Sa k rive w la rive w deja. Ou pa ka kite moun mete muzo nan bouch ou pou w pa pale. Si w pa ka pale paske w gen dwa pa konfòtab avèk pale a, ekri. Fè sa m fè a, ekri. Paske mwen menm, ekri a, se te yonn nan pi gwo terapi. Paske m te jwenn de moun ki tèt pa yo tou ki te de viktim ki te di m pa pale. Paske sosyete a p ap wè l byen. Yo pral jije w, se ou menm ankò yo pral pyetine. Se ou menm ankò yo pral mete kòmsi anba pye, yo pral pase nan rizib, yo pral pase anba pye. Men mwen menm mwen te pran kouraj mwen, chans pou mwen, mwen te gen chans deplase kite peyi a pou t al viv yon lòt kote, omwen kote ke yo te bay moun valè, kote ke m te ka di m pa ta ka viktim yon dezyèm fwa ankò. Men sa pran tan, li pran 20 an. 20 an pou m te deside m ap ekri yon maniskri sou sa. Sa pran 20 an. Donk, si w se yon viktim, mwen menm m pa rele nou viktim, mwen rele nou de sirvivan. Paske mwen menm m pa konsidere tèt mwen ankò kòm yon viktim, paske mwen fè dezefò pou m geri tèt mwen, pou m chèche terapi. E kwè m si nou vle mesye dam, m flannen anpil. Mwen mache anpil. E se si mwen vin reyalize, kèlkeswa distans mwen ta ka ale a, kèlkeswa kote m ta ka ale a, m mache ak tout pwoblèm mwen avè m. Apre yon de twa semèn, tout bagay yo retounen ankò. Apre yon de twa semèn de kòmsi w ap eksplore, espas lan nouvo, w ap gade, w ap. Yeah, ou mache avèk tout ekipay ou sou do. Yeah. Gon kote m rive m di men w ap kanpe la a, wi pase. W ap kanpe la, epi w ap frape pye w atè, w ap fè sa w gen pou fè. E se te liv sa, Mè Demon. Donk, mwen di nou mèsi pou prezans nou. Mwen di nou mèsi pou atansyon nou avèk tan nou. Paske sèjousi, tan se lajan. mèsi, mèsi, mèsi anpil. Paske nou tout fè deplasman an, nou fè m wè ke m pa pou kont mwen, m pa pou kò m, e m kontan wè an majè pati se fanm ki vin sipòte m. Sitou.